Maten an, ou menm Senyè akòde gras, ki rekonèt pa gen okenn fòs ki ka kanpe devan w, pa gen okenn fòs ki ka entimide w. Maten an mwen vin di w ranmase fòs ou. Ou pral pwononse pawòl sa yo. Letènèl è vivan. Letènèl è toupwisan. M pa konnen ak ki espri ke w ap batay nan somèy ou. M pa konnen ki dyab ki vin atake w nan je klè. M pa konnen, men Letènèl è okouran. Kote w ye a, di pawòl sa yo avèk lafwa, w ap ranpòte viktwa. Paske pawòl Bondye di, Car les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles, mais elles sont puissantes par la vertu de Dieu pour renverser les forteresses. Le texte nous dit, si l'on forme des complots, cela ne viendra pas de nous. Pran pozisyon nan minit sa a. Ranmase fòs ou nan minit sa a. Ou pral pwononse pawòl sa yo. Ou pral delimite dyab a kòn. Ou pral delimite bouk kabrit. Ou pral delimite towo bèf. Ou pral delimite amèn. Kèlkeswa fòm movèzespri a te pran, pral rele tout an jijman, denonse yo, sèpan ansyen. Pral rele yo an jijman. Ou pral delimite kèlkeswa fòm yo te pran, fòm chat. Ou pral pete je yo. Yo te pran fòm rat pou vin manje pyès ou, vin manje lajan ou. Papa Zaka, akolik Zaka, rele tout an jijman. Ou pral denonse yo o non de Nazarèt. Paske ou resevwa pouvwa deja. Ou resevwa otorite nan Bondye deja. Ou resevwa pwisans nan Bondye deja. Pa gen anyen ki ka nwi w. Pa gen anyen ki ka entimide w. Pa gen anyen ki ka anpeche w rantre nan destine w. Bezwen kwè l sèlman. Bezwen kwè l sèlman, ranmase fòs ou. Di pawòl sa. Amèn, alelouya. Gloire au Saint-Esprit de Dieu. Gloire à Jésus. Béni soit l'Éternel, mon rocher, qui exerce mes mains au combat, mes doigts à la bataille. Par la foi, resevwa zam Bondye yo. Ranmase fòs ou. Kwè ou genyen batay la deja. O non de Jezi de Nazarèt. Pran pawòl sa yo. Pran pawòl yo, pran pawòl Bondye yo. Mete nan senti ou. Pran bòt verite a. Mete li nan pye ou. Pran kas sali a. Pran kas sali a. Pran kas sali a. Mete l nan tout kò ou. Ame avèk zam Bondye yo. O non de Jezi Nazarèt. Menm jan pawòl Bondye di nan Lik 11, le vèsè 24, 25. Lè yon movè lespri sòti nan yon moun, tankou yon moun ki te posede pa yon demon, kèlkeswa fason li te posede la, li te posede lavi la, lavi l la, kèlkeswa fason ke li te antre a, kit li te bò fanmi, kit li te bò zanmi, kit li te bò mari, kit li te bò madanm, Kit li te nan pitit, kit li te yon transfè demonyak, pawòl Bondye di, demon an ale, l al pwomennen toupatou nan dezè. L al pwomennen toupatou nan dezè a. L ap chèche yon kote pou l pran repo. Sa vle di, li vle yon kote pou l abite. Li ap chache yon kote pou l posede. L ap chache yon kò pou l matirize. L ap chache yon kò pou l maltrete. A! Pawòl Bondye di, paske kay li te posede a, li pèdi li. Konsa l ap chache yon tèt pou li posede. L ap flannen nan tout savann, tout lari. L ap chache kote pou l rantre, yon kote pou l abite, yon kò pou l matirize. Konsa Bib la di, si li pa jwenn lòt kote pou li rantre, amèn, si li pa jwenn lòt kote pou li rantre, l ap tounen. Li di nan kè l, li di nan kè li, l ap tounen, l pral pran sèt move espri ki pi move pase l pou l vin nan kay sa. Ou menm, ou menm ki pa vle pran levanjil o serye, m pran pa pou m di w, dyab ki te posede w, ki te ap gaspiye w la, l ap miltipliye pou l vin rantre nan kò sa ankò. Ou menm k ap jwe ak levanjil, ou menm ki pa konsyan ke w soti nan gran kafou, ou menm ki pa konsyan ke w soti nan kafou yon fanmi kote ke moun pa ka sèvi Bondye, Letènèl akòde gras pou sèvi l. Ebyen, mwen vin di w maten an, ou menm ki gen chans pou tande nan devosyon sa a, men Kris ap pase lakay ou. Kounye a, delimite tout dyab ki kanpe kont avni w, kont reyisit ou. Delimite yo. Ou menm ki kite ògèy plen kè w. Ou menm dyab la fè w anime ak yon espri rize, yon espri mètdam. Ou sou sa ou pa sou sa. L ap gaspiye lavi w. Pran pa pou m di w, dyab pa gen bon misyon pou lòm. Dyab pa gen bon misyon pou lòm. Si w kwè manti, rele sa ki t ap sèvi Satan yo. Mande yo. Bondye gentan mete men sou yo deja. Jodi a, se yo k kanpe kòm yon santinèl pou y ap denonse maka, pou y ap denonse dyab. Ou menm m pa konnen ou menm sa w ap regle. M pa konnen sa w ap fè ak lavi w. Lè yo vin pou mare w nan somèy ou, se le Pè, le Fils et le Saint-Esprit k kanpe avè w. Alelouya ki vin ame w. E ou menm k ap sèvi Bondye, m di w pran pozisyon w. Rele an jijman. Rele an jijman. Tout demon rasyal, sektoryèl. Rele an jijman, pike yo. Pete je tout ti jan. Pete je tout baka. Tout zaka. Akolik zaka. Grann zaka. Pete je yo. Paralize yo. O non de Jezi. Se Jezi k ap kòmande. Pa gen towo devan Bondye. Pa gen towo devan Sentespri de Dye. Pa gen towo devan Jezikri. Terase yo. Delimite yo. O non de Jezi Nazarèt. Ou menm ki estime w ap mennen yon lavi trennen, ou gen lontan dyab la ap gaspiye w. Ou gen lontan dyab la vin pou ba w presyon. Ou pa ka met tèt nan kabann ou pou kouche, pou dòmi. Ènmi ap sakaje w. Ou santi ou vle twouble, ou vle pèdi lafwa, ou santi ou vle abandone. Ou vle kite prezans Bondye. Maten an mwen vin di ou, ranmase fòs ou. Ranmase fòs ou. Rale pwoblèm nan, pase l devan ou. Denonse l. Pwen pa pwen, fraz pa fraz, lèt pa lèt, non pa non. Depi ou konnen non yo, tout akwolik yo anba pye ou deja, o non de Jezikri. Rele an jijman, kondane yo, elimine yo, brile yo, fè yo konnen misyon yo fini sou lavi ou, o non de Jezikri de Nazarèt. E fè yo konnen sezon sa se sezon pa w li ye, epòk sa se epòk pa w li ye. Ou nan rèy ou, ou nan jou w, ou nan tan w, ou nan lè w. Viktwa sou viktwa pou mache. O non de Jezikri de Nazarèt. Pa gen defi pou Bondye lavi a. Pa gen defi pou Bondye lavi a. Pa gen defi pou ou menm k ap sèvi Bondye lavi a. Se pou mache sou siksè an siksè. O non de Jezikri de Nazarèt. Kounya menm, se pou lajwa reprann ou, reprann plas li nan ou ankò. Ou menm ki te pèdi lajwa ou, ou menm ki te pèdi alelouya, alelouya ou. Se pou rejwenn ou Nazarèt. Ou menm ki te pèdi devouman ou, pèseverans ou. Se pou yo rantre anndan ou nan Nazarèt. Ou menm ki te pèdi alelouya, alelouya. Ou menm ki te pèdi souri ou lontan. Kounya menm, se pou tout dyab sa yo parèt an jijman, pou lajwa rantre anndan ou. Ou menm ki toujou tris, ki toujou ap kalkile, san konnen sa w ap pase, san konnen sa w ap travèse, san konnen si ou se gason, mete sentiwon nan tay ou. Pran pozisyon ou. Si ou se yon fanm, mete jip ou byen nan senti ou. Pran pozisyon ou. Pran pozisyon ou. An avan. An avan. An avan. An avan. Pase men nan vizaj ou. Pase men nan vizaj ou, kale je ou. Ou resevwa lòd deja nan Jezikri pou pran tout richès ou ke dyab te vòlè pou ou, o non de Jezi. Se pou chè monte sou zo ou. Ou menm ki te pèdi chè sou zo ou. Se pou cheve tounen nan tèt ou ankò. Ou menm ki te pèdi cheve ou, o non de Jezikri de Nazarèt. Ou ka wè, ou gwo, epi ou mèg nan lespri ou. Se anfle y ap anfle ou pou yo separe ou. Ebyen, m vin di ou fè èlmi an konnen gon san k te koule sou bwa Kalvè a pou ou deja. Lavi ou pa ka gaspiye. Lavi ou pa ka pase mal. O non de Jezikri de Nazarèt. Si mechan an ap rantre plis nan zak malonèt li yo, l ap chache ogmante, renouvle kontra li ak dyab. Ou menm, ou menm, mwen vin di ou ranmase fòs ou. Pran pozisyon ou. O non de Jezi Nazarèt.